Bonjour, bonsoir mes très chers amis internautes. Donk nou gen avèk nou mwen menm Adamson Désir, coach nou, lidè nou, e ki pral prezante nou kèlke chema oubyen m kapab di kèlke mèvèy ke mwen fè nan Games pandan ke mwen poko menm gen 2 mwa depi ke mwen rantre nan Games. M ap pati, mwen pral rantre nan kont mwen pou m montre nou e lòske ou detèmine epi ou pèsevere ki kote ou kapab arive. Ki kote ou kapab arive. La a, mwen rantre nan kont mwen la, nan parcours de carrière mwen, nou kapab wè mwen gen 280 050 pwen kòm pwen nan parcours de carrière mwen, sètadi ke mwen deja pran premye prim nan ki se 150 000 pwen an, e ke yo te ban mwen 1000 dola. E aktyèlman la a, nan back office mwen, mwen gen 1978 dola, 1978 dola sa, se yè ke m fè l senpleman, sa vle di nan yon jounen, mwen konn depase menm 3000 dola. Se pou m di w ke lòske ou lanse w nan yon biznis, ou konn kòman pou w lanse w nan yon biznis, monchè gen bagay, gen bagay. Nan Games, e aktyèlman, mwen nan package 5000 dola, e ke ou kapab wè, e yo evalye de 23 097 jiska limit 30 000. Donk, sètadi ke sou 30 000 dola, mwen resevwa 23 097 dola deja, e nan package 5000 dola. Donk, mwen pral genyen pou m ke mwen ale nan pati sa ki se kòmand lan, pou ke mwen moutre nou kisa ke mwen arive fè avèk 25 dola. Mwen pral moutre w kisa ke mwen arive fè avèk 25 dola. Ok? Donk la, nou pral wè nan ki package ke m te kòmanse. La, nou pral wè nan ki package ke m te kòmanse e ke mwen ateri la. Donk, le 26 fevriye, mwen enskri nan Games. Ebyen, 28 fevriye, mwen lanse m pou tout bon nan Games. Sètadi ke le 28 fevriye, mwen envesti 25 dola. Donk, se jou sa ke mwen lanse m pou tout bon nan Games. Ebyen, mwen te vin konprann ke Games, mwen pa gen tan pou ke m pèdi. Mwen envesti e touswit 75 dola, sètadi mwen upgrade a 100 dola nan package 100 dola. Donk, depi lè sa a, mwen pa kòm envesti ankò. Donk, se lajan Games ki pral travay pou ke m rive nan package 5000 dola. Donk, la a, e nan 10 mas, nan 10 mas, mwen upgrade pou 100 dola. Donk, nan lajan ke m kòmanse rantre nan Games, nan le 10 mas, mwen upgrade pou 100 dola. Ankò, le 13 mas, se pou m montre w ke lòske mwen pran yon package nan Games, mwen pa menm dire, mwen pa menm dire yon semèn, or ke kontra Games yo, se 50 jou ke yo dire. Men lòske w met moun, lòske w travay, lòske w sakrifye tan w nan yon bagay, e ke w konnen sa w ap fè a, ou pa tande moun k ap di w, o sesi ou sela, ou pa riske, pa janm pran risk, o w a echwe. Non, pa gen sa. Lòske w detèmine, pa panse ke moun ka fè w fè tenten. Lòske w detèmine, pa panse moun ka jwe nan tèt ou pou anpeche w pran yon desizyon ke w konnen k ap bon pou ou. Lòske w detèmine, pa panse ke ou pral fè, lòske w pral fè yon chwa, yon moun ka jwe nan tèt ou, fè w pa pran, pa fè chwa, fè w pa fè pran desizyon pou ke w pran. Ebyen, se la a, lòske w gade, wè, ebyen, le 15 fevriye, mwen upgrade nan package 500 dola. Mwen upgrade nan package 500 dola, lòske m vèse 200 dola, paske m te gentan rive nan package 300 dola deja. Ebyen la a, ebyen, mwen renouvle package 500 dola, mwen renouvle package 500 dola le 18 fevriye. Ebyen, le 20 fevriye, e pou m montre w ke pandan 2 jou, pandan 2 jou, pandan 2 jou, m gentan fini kontra 500 dola m lan, mwen gentan renouvle l ankò. Ebyen, e pou yon, epi lòske mwen fin renouvle package 500 dola, Donk, mwen upgrade a celui de 1000 dola. Donk, lè sa, mwen rantre nan package 1000 dola. Mwen upgrade, mwen upgrade. Apre sa, mwen rantre nan package 8000 dola. Lòske mwen rantre nan package 8000 dola, ebyen, mwen renouvle package 8000 dola la. Ebyen, mwen renouvle, sètadi ke mwen envesti 1000 dola ankò. Donk, le 27 mars. Ebyen, n ap kontinye. Ebyen, le 31 mars, mwen upgrade nan package 2000 dola, sètadi ke mwen envesti 1000 dola ankò. Se pou montre w ke kontra yo pa menm dire, pa menm dire yon semèn. Kontra m yo pa menm dire yon semèn, or ke kontra Games yo se 50 jou ke yo dire. Se 50 jou ke yo dire. Ebyen, le 5 avril, mwen renouvle package 2000 dola. Pa bliye ke le 31, mwen te upgrade a package 2000 dola. Ebyen, le 5 avril, mwen renouvle package 2000 dola. Ebyen, le 7 avril, mwen renouvle package 2000 dola. Wè, de 5 avril a 7 avril 2021, sètadi ke m gentan janbe nan yon lòt package. Sètadi ke mwen fin renouvle l epi m gentan fè kòb la, mwen retounen renouvle l ankò le 7 avril 2021. Epi, le 8 avril, wè, le 7 avril mwen renouvle, le 8 avril mwen upgrade. Donk, se pou montre w ke ak Games, lòske w detèmine ou mete w sou travay, pa gen anyen ki kapab anpeche w reyisi. Lòske, e se la ke w kapab konprann enposib kapab posib. Enposib kapab posib. Li nètman klè kote ke m ap montre w ke pakou mwen nan Games, se pa t yon choz ki osi fasil. Men, pa rapò a detèminasyon ke mwen genyen, nou kapab wè kote ke m te kòmanse ak yon package 25 dola e ke men kote mwen rive. Donk, la a, epi mwen ateri nan package, mwen ateri nan package 5000 dola. Mwen ateri nan package 5000 dola le 12 avril. Ebyen, le 16 avril, mwen renouvle package. Le 16 avril, mwen renouvle package 5000 dola. Jounen jodi a, donk, se pou m montre w ke ki kote mwen soti ak Games. Mwen pa t kòm gen yon lajan la pou ke m te di, ok, ban m tann mwen gen yon 3000 dola, ban m tann mwen gen yon 500 dola pou ke mwen envesti nan Games pou ke m lanse l. Games lanse le 21 fevriye, ebyen, le 24, le 24 ou 25, ou 25 pral nan 26 fevriye, mwen jwenn yon moun ki prezante m Games. Ebyen, m pa di, m atann, m pa di, ban m gade, m pa di, ban m fè sesi, ban m fè sela. Touswit, mwen enskri nan Gameas. Ebyen, le 26 fevriye, mwen enskri nan Gameas. Ebyen, nan, m kapab di w, le 28 fevriye, mwen envesti. Ebyen, nan menm 28 fevriye sa, ebyen, pou rantre nan premye mas, mwen envesti, sètadi ke mwen ateri nan package 100 dola. Ebyen, depi lè sa a, depi lè sa a, mwen moutre w ke tout pakou mwen nan Gameas. Aktyèlman la, mwen nan package 5000 dola.